Mezanmi dans le Seigneur, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E nou kontan nan minit sa pou n kapab rantre lakay ou pa mwayen videyo sa. E ke lapè e lagras Bondye bay la ansanm avèk ou. Pou ou menm k ap gade nou pou yon premye fwa, nou se sèvitè w Dorczeme Ananias. E se toujou yon kontantman pou nou ankò chak fwa n ap fè konesans ansanm avèk ou pa mwayen videyo yo. E nou di w mèsi, yon gran mèsi avèk chak moun e ki toujou sipòte nou, e ki gade videyo yo, e ki subscribe, ki share yo, ki like, e nou mande w ava kontinye fè sa, e ke Bondye kapab beni w chak fwa ou pataje yo, chak fwa ou share yo, E ou gen dwa pa konn sa w fè pou yon moun, men li petèt t ap travèse yon move moman, men atravè la parole de Dieu, ebyen li rekonfòte, li remonte. Donk nou di w mèsi, w ava kontinye fè sa. Donk nou apwoche avèk videyo sa a, e pou n kapab priye ansanm. E mè byeneme m pa konn si w reyalize e sèl fòs nou nan mond lan la se pa lajan. Sèl fòs nou jan mond la ap dewoule la nou pa rete kwè se relasyon nou pa rete kwè se bèl kay se bèl machin nou pa rete kwè sa e nou ka nou ka di sa avèk konviksyon ke se pa yo menm ki fòs nou e sèl fòs nou sèl bagay ki ka fè nou reziste ki ka fè nou la toujou annatandan Dye fè apèl ansanm avèk nou se lapriyè. Lapriyè se se sèl kle ke nou te kapab genyen nan mond lan la pou jodi an. E se sa k fè nou pran moman sa a, nou pral pase yon moman de priyè. E m ta renmen w reyalize ou pa ou pa repoze sou do manman, ou pa repoze sou do mari, sou do madanm, ou pa repoze sou do pitit. E m vle fè w konprann ke ou menm k ap tande videyo sa a, Ou repoze sèlman sou do Bondye nou an. Ou repoze nan sou bra Bondye. E se sa k fè, otè a, salmis lan di dans le psaume 118, le verset 16, li di la droite de l'Eternel manifeste sa puissance. Amen. La droite de l'Eternel est elevee, la droite de l'Eternel manifeste sa puissance. Gloire à Jésus. E m ta renmen w konprann ke dwat Bondye, ou pa repoze sou nenpòt bra, ou pa repoze sou nenpòt, lè y ap pale de la droite de l'Eternel, y ap pale de men dwat towo a, y ap pale de men, m ta renmen w konprann ke lòske w repoze sou men Bondye, Se pa pa gen van k ka jete w, pa gen van ki kapab elimine w. E sa fè m renmen grenn tèks sa, La droite de l'Eternel est elevee, la droite de l'Eternel manifeste sa puissance. E nou di Bondye mèsi paske li dakò pou nou repoze sou men l. Nou li dakò pou nou repoze. E sa fè gon otè ki chante ki di, M ape poze, poze dousman anba zèl amou l lan. E gon lòt otè k ale pou l di, si se pa t amou Bondye, jodi a mwen pa t ap la. Donk nou nou apwoche ansanm avèk videyo sa a pou n kapab priye ansanm. Nou pral pase yon moman de priyè, nou pral rete nan lapriyè. Ke Letènèl kapab kouvri mezon w, Ke Letènèl kapab kouvri fwaye w, ke Letènèl kapab kouvri nou chak moun kap gade videyo sa e ke Bondye kapab kouvri nan chak mezon videyo sa antre, ke Bondye kapab kouvri mezon sa, ke Bondye kapab kouvri mari, ke Bondye kapab kouvri pitit, ke Bondye kapab kouvri chak moun kap tande videyo sa. Nan Egzòd chapitre 15 le vèsè 6, li di, Ta dwat, o Etènèl, a sinyale sa fòs. Gloire à Jésus. Ta dwat, o Etènèl, a ekraze lènemi. Gloire à Jésus. Sa vle di, se pa fòs ou t pral kraze ènmi w yo. Se pa fòs ou t pral mache sou ènmi w yo. Ènmi an kapab vini sou diferant fòm. Yon maladi kapab se yon ènmi pou ou. M pa konnen kèlkeswa tip de maladi l ta ye a, swa yon tansyon, sik, kèlkeswa sa l ye a, swa yon kansè, kèlkeswa maladi l ta ye a, yon moun ki fè stwok, kèlkeswa sa l ta ye a, se pa avèk fòs ou ou pral ka mache sou yo. Se pa avèk fòs ou manman w pral ka mache sou maladi sa. Se pa avèk fòs ou papa w pral ka mache sou maladi sa. Alelouya. Se pa avèk fòs ou pitit fi w la, pitit gason w lan pral ka mache sou difikilte sa, sou pwoblèm sa. Men se avèk dwat Letènèl. Kote l di nan Egzòd 15 vèsè 6, Ta droite, ô Éternel, a signalé sa force, ta droite, ô Éternel, alelouya, a écrasé l'ennemi. Gloire à Jésus. Nou bay Bondye glwa pou sa. E sa fè otè a di, non li se Jezi, nanpwen lòt kon li. Non li se Jezi, vin adore li. Sa se si, jwa kontantman kè mwen, mwen wè Sovè a. Gloire à Jésus. Gloire au Sauveur. Gloire à mon Rédempteur. Seyè Dye Toupwisan, Dye damou, nou beni non w. Nou di w mèsi pou gras ou, pou amou w, paske w pèmèt nan minit sa a nou kapab apwoche devan w e pou nou priye w, pou nou salye prezans ou ki pa janm lage nou, prezans ou ki pa janm kite nou. N ap di w mèsi paske Seyè, ou se fòs nou lè kè nou kase. N ap di w mèsi paske ou se fòs nou, alelouya, o lè kè n kase. Ou se trezò nou ke n ap chèche e ou se tout pou nou. Ou te ale pou l di non ou digne et saint, Jésus l'agneau de Dieu. Seyè nou apwoche nan minit sa. Nou apwoche ansanm avèk zanmi nou yo, frè m ak sè mwen yo, e k ap tande videyo sa. Nou apwoche Bondye, nou antre nan yon mezon, nou antre nan yon famiy, nou antre chè Seyè, alelouya, nan yon mezon kote Bondye, difikilte nan chak chanm yo, difikilte nan salon, difikilte nan kitchin, difikilte nan kèlkeswa, alelouya, andwa ki genyen nan mezon sa, nou rantre ladann pa mwayen, alelouya, e pa mwayen, alelouya, Jezi Kris de Nazarèt, li menm ki di pouvwa li pa chanje, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Seyè nou apwoche nan minit sa, nou apwoche nan segond sa, n ap mande w nan minit sa w va touche, w va touche chak moun Bondye ki nan difikilte, chak moun ki bezwen w, chak moun k ap chèche w, chak moun k ap rele w nan minit sa Seyè. Gen se soufrans Seyè y ap andire, yo nan difikilte Seyè, y avèk dlo nan zye, yo pa konnen wout pou yo pase, gen se maladi k ap manje yo, gen Seyè, o son ènemi, son ènmi ki ap nwi yo, k ap nwi fwaye yo, k ap nwi sante yo, k ap nwi timoun yo, k ap nwi mari yo, yon ènmi k ap nwi madanm yo. Gloire à Jésus. Seyè nou mande w ava, alelouya, vizite yo. Nou mande w ava vizite yo nan minit sa. Nou mande w ava vizite yo, gloire à Jésus. Nou mande w ava rantre nan mezon an, rantre nan lopital yo, rantre, alelouya, nan prizon yo. Rantre lakay chak moun Bondye a midi sa, nan minit sa menm Seyè. Nou mande w wa va vizite yo. Nou mande w wa va vizite yo. Nou mande w wa va touche yo Bondye. Rantre alelouya nan fwaye yo. Rantre Bondye lakay paran yo. Kote timoun yo gaye, timoun yo lage nan mond lan. E gen li pa gen kontwòl yo ankò. Nou mande w wa va vizite yo Bondye. Wa va touche yo. Ou menm ki konn fè wout. Ou menm ki konn fè wout, gen kote yo pa ka antre, men prezans ou ka antre. Gen kote yo pa ka rantre, le Pè kapab rantre. Gen kote yo pa kab antre, le Sentespri ka rantre. Gen kote yo pa ka rantre, le Fis ka rantre. Nan minit sa, Seyè, nou mande w, wa va rantre pou yo, wa va pale pou yo, pale pou madam yo, pale pou mesye sa, pale pou jèn fi sa, pale pou li ankò, pale pou yo, Bondye, pale pou, alelouya, pou dam sa ki petèt kouche lopital, pou mesye sa ki kouche lopital, k ap tande videyo sa, k ap tande moman de priyè sa, nou mande w va touche yo, Seyè, nou mande w va touche yo, Bondye, nou mande w va touche yo, Papa, nou mande w va touche yo. Gen se nan tèt y ap soufri, gen se nan pye yo malad, gen se nan vant yo malad, gen se nan do yo malad, gen, alelouya, o se anndan trip yo menm maladi a ye, gen se nan kè, glwa a Jezi, gen se nan gòj, Bondye, gen se yon strok yo fè. Nou mande w, wa va vizite yo, Seyè. Vizite yo nan minit sa, Bondye. Vizite. pitit yo, papa. Gen son ènmi k kanpe, li ba yo defi, li di yo pap fè pitit, li di yo pap marye, li di yo pap anyen nan vi yo. Men youn nan bagay ke n konnen, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance, la droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Nou konnen se Letènèl k ap kraze ènmi yo. Se Letènèl k ap mache sou ènmi yo. Nou pa gen fòs ankò, Seyè. Otè a di nou pa gen pèsòn pou n konte sou yo. Esperans pa nou, se nan Bondye li ye. Menm si tout pòt ta vle fèmen devan nou, Letènèl gen mo pa l. Jezi gen mo pa l. Letènèl, nou konnen w gen mo pa w. Ou p ap kite, Seyè. Ou p ap kite ènmi an fin avèk yo. Ou p ap kite ènmi an fin a demwazèl sa. Ou p ap kite ènmi an fin a jèn gason sa. Ou p ap kite ènmi an fin avèk madam sa. Ou p ap kite ènmi an fin avèk mesye sa. Ou p ap kite ènmi an fin avèk, alelouya. Nou mande w, w va vizite yo nan minit sa, Seyè. Touche yo, Bondye. Touche yo, touche yo, touche yo, touche yo, touche yo. Gen ki bezwen touche nan matris yo. Gen ki bezwen touche anndan vant yo. Gen ki bezwen touche nan tèt yo. Gen ki bezwen touche nan estomak yo. Gen ki bezwen touche nan kè yo. Gen ki bezwen touche pou sik la. Gen ki bezwen touche pou tansyon an. Letènèl, vizite yo, vizite yo, Bondye, vizite yo a midi sa, vizite yo nan minit sa, Seyè, vizite yo, Letènèl est grand, nou konnen w toujou gen menm pwisans, pawòl ou gen fòs toujou, libere, Seyè. Otè a chante, l di, Bondye, beni nou tout an abondans nan minit sa. Al touche yo. Beni nou tout an abondans. Nan segond sa, vin touche yo. Alelouya! Beni nou tout an abondans. Oh, nan minit sa, vin touche yo. Alelouya! Libere yo tout an abondans. Nan segond sa, vin pale pou yo. Geri yo tout k ap soufri. Oh, nan minit sa, vin touche yo. Alelouya! Libere yo tout an abondans. Nan segond sa, vin touche yo. Touche yo, Seyè. Yo bezwen yo touche nan men w. Yo bezwen w, Seyè. W a va vizite yo. W a va kanpe ansanm avèk yo. W a va kanpe ansanm avèk yo. Otè a di lè w pale, letènite anvayi. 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 Nou mande w a va pale pou yo. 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 Pale, Letènèl. Pale, Letènèl. Pale pou yo, Bondye. Yo pa kapab, Seyè. Y ap kriye maten, midi e swa. Y ap rele maten, midi e swa. Yo pa gen pèsòn pou yo konte sou yo. Yo pa ka konte sou manman. Okontrè, lè manman wè yo, manman pete rèl. Yo pa ka konte sou papa. Lè papa pa wè yo, papa pete rèl. Yo pa ka konte sou pitit. Lè pitit wè yo, pitit pete rèl. Se ou menm sèl yo genyen. Ou menm sèl yo genyen. Letènèl, ou menm sèl yo genyen. Bondye, vizite zanmi yo. Vizite zanmi yo. Vizite yo, Bondye. Vizite yo, Seyè. Touche yo. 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 Dans le nom de Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Gloire à l'agneau de Dieu. Merci Jésus. L'ale, la, la. Ouh, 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 ouh. Ya, la, la, li, la, la. Ouh, ouh. Bondye beni w, ke Bondye kouvri w. Nou renmen w nan Jezi. Sèl bagay ki fòs nou, sèl mwayen nou ka sòti nan kèlkeswa difikilte n ap travèse, se sèl pa lapriyè. E se sa k fè lè w antrave, rele Jezi. Ou boulvèse, rele Jezi. Maladi vle pote w ale avan lè, rele Jezi. E se sèl Jezi ki kapab sekouwe w. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w. Kontinye share videyo yo, share priyè sa. E se konsa w ap ede yon moun kanmenm. E mwen rete kwè avèk konviksyon ke an retou y ap voye di w mèsi paske yo te beni. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w. Nou renmen w nan Jezi.